Ho, Babi, sa w gen w kesyon sa menn? Ah, monchè, menn, depi yè nèg pa santi l byen bro. M pa kache di w m gon dyare la k pa janm ka pase menn. Oh oh, sa w di m la menn? Ou pa bwè lopera? Monchè, lopera pa fè yè pou dyare sa m gen la. Ah, ou gen pwoblèm vre wi, si w di m lopera pa fè anyen pou dyare sa. Monchè, ou pi mal ke yon moun ki gen kolera wi. Epi ou pa tande nouvèl menn? Non, m pa tande nouvèl non baz. Ou konnen mwen menm depi m anndan vilaj, se bò pisin nan m rete sèlman. M pa konn anyen k ap pase, paske se plezi m ap pran sèlman. Ebyen baz, nou resi mele kounye a. Sa w di m la menn, sa k pase? Etazini konsidere n kòm gwoup teworis, li pa konsidere n kòm bandi ankò frè m. Ah, teyat y ap fè. Se bagay sa yo m pa ka ba yo. Gen m teyat. Ou genlè pa konprann lè yo di n se teworis la menn. Ameriken ka voye sòlda yo vin atake nou wi menn. E lè sa va pa, y ap atake ni anlè ni anba. Monchè, m genlè p ap viv pou lontan non menn, jan m wè bagay yo ye la. Wi menn, dayè, bagay yo ap vin di pou nou wi menn.